Salut tout moun! Byenvini sou chanèl la pou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a mwen vin prezante w jèn atis sa ki rele Florence El Loutchie. Ou menm ki fèk dekouvri chanèl la e ki poko abòne avèl, banm montre w kijan pou fè sa pou pa rate okenn nouvo videyo ki gen pou poste sou chanèl la. Tape Infostar, lè w fin fè sa, peze bouton abòne oubyen subscribe la, gade adwat ou wap wè yon klòch, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Lè w fin fè sa, ou kòrèk. Florence El Loutchie, de son vrai nom, Florence Jacques, li se yon aktris, chanteuse et femme d'affaires ki fèt 29 out 1988. Florence t ap debite karyè aktris li, se te an 2003 kote li te patisipe nan yon fim ki rele Anbyans Skolè. Florence t ap vin patisipe nan yon videyoklip ke gwoup Enposib la te fè ki te rele Defo, ki te yon siksè nan mache mizikal ayisyèn nan. Kèk tan aprè, Florence t ap patisipe nan videyo Kochma ke atis Arly Larivière te chante. Florence te patisipe nan prestasyon mizik Site Nonm ki te fèt nan klèb Amazura nan New York, ki te premye mizik ayisyen ki te arive jwe nan klèb sa devan 10,000 spektatè. Aprè tout patisipasyon nan anpil bèl videyo, Florence t ap vin fè yon kolaborasyon avèk Blaze One kote yo te soti yon mizik ki te rele M pap pale twòp, ki te yon reyisit pou Florence. Aprè sinema e mizik, Florence se yon antreprenè ki gen anpil antrepriz nan Miami tankou Sirèt Kosmetik, La Fourchette Restaurant e Dire Tax Service. Florence envesti anpil nan mod, an 2020 an kolaborasyon avèk Selcha ki se yon mak vètman pou fi, e li te tou kreye mak pa l ki se CO Collection. Kòm rekonpans, Florence El Loutchie te figire pami 10 fi ayisyèn ki te pi seksi an 2018. Florence El Loutchie ede anpil moun e li toujou la pou pote èd li ak tout jèn ki vle travay pou reyalize rèv yo. Mwen espere ou sot aprann anpil nan videyo jodi a ki te pale sou Florence El Loutchie. Ou menm ki se fanatik Florence, pa ale san w pa kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa ak kèk fan Florence, ba avi pa w nan espas kòmantè a pou di m kijan w wè atis la nan 5 an ankò e ki atis ou ta renmen mwen pale de li. Pou mwen menm se toujou yon plezi a chak fwa mwen ap pote yon videyo pou ou. W ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar. Ayy!